Medam e mesye la fami, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, kouman nou ye? Avèk anpil plezi, anpil lanmou, kòm dabitid, mwen la nan mikwo Unison nou an, malgre tout tèt chaje nou konnen ki gen nan peyi nou an, Ayiti, mwen pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. Nouvèl la tonbe maten an, yo kidnape Lochard Remy. Bon, kiyès k ap gade m la, k ap tande m la, ki pa konnen pastè atis evanjelik Lochard Remy. Rete konekte, n ap vin ak detay pou ou, piske selon yon pwòch pastè a ki t ap diskite avèk mwen, yo mande anviwon 2 milyon dola ameriken pou yo kapab libere l. Rete konekte lèzami, n ap vin avèk detay pou ou yon ti moman. Nan yon tèks ke l pibliye nan jounal Miami Herald jodi a, Premye minis Ariel Henry sakaje lespri mesye sa oubyen mesye dam sa yo ki te swete pran pouvwa a demen k ap 7 fevriye 2022 a. N ap pote tèks sa a pou ou yon ti moman an kreyòl pou kapab konprann kisa premye minis Ariel Henry li di ladan l. Epi genyen Moïse Jean Charles lèzami ki anonse ke li pral deplase, li pral fè ameriken yo wè ke l prale nan peyi Larisi nan jou k ap vini la yo. Li fè deklarasyon sa a nan nò peyi a, alòske l te genyen, men vrèman, anpil, anpil patizan l ki te kanpe t ap tande lidè chouchou yo a. Rete konekte lèzami, nou pral pote detay pou yon ti moman. Epi genyen Jovenelis yo ki pale, piske nou konnen se 7 fevriye, 7 fevriye, 7 jiyè 2021, lè yo asasine Jovenel Moïse la, a 7 fevriye, sa fè 7 mwa. Kisa yo di nan nòt sa a ki rive jwenn nou? Nou pral pote l pou ou yon ti moman. Men avan ke nou wè tout bagay sa yo, m ap mande w si w poko abòne w avèk Unison nou, fè l kounye a. Nou manke anviwon 13 mil nouvo abòne pou n kapab pase a 400 mil. Donk ann ale pataje videyo sa sou WhatsApp, sou tout gwoup Facebook pou ke nouvèl la kapab rive jwenn zanmi w, fanmi w, mande yo pou yo abòne an retou paske Unison nou an se on bagay serye ke l ye. Mèsi deja lèzami, si w pa konn kijan pou fè l, gad ti videyo sa, ou prale bò kote non chèn nan, w ap wè on ti kote k make s'abonner oubyen subscribe, just klike sou li, epi gon klòch k ap parèt tou, klike sou klòch la, epi depi w fin fè sa, ou anndan manman Unison nou, ou anndan Unison nou, anndan fanmi an, e donk lè sa w p ap janm rate pyès videyo ke n ap genyen pou n poste. Medam e mesye, yo kidnape pastè Lochard Remy jodi a, alòske l ta pral nan legliz, selon enfòmasyon ke n genyen. Se sou wout Taba ke yo kidnape l. Yo mande, bandi yo, kriminèl yo mande 2 milyon dola ameriken pou kapab libere pastè a. Fanmi an ki vrèman jodi a nan gwo pwoblèm, yo pa konnen ki sen pou yo rele, paske Lochard Remy li pa bon, menm si l te gen lajan, menm si l te gen lajan, se pa paske yon moun gen lajan ou oblije kidnape l, non. Ok? Donk fanmi an ap mande pou mesye yo libere pastè a rapido presto. Ou menm ki pa konn Lochard Remy, te m fè w tande ti mizik sa a pandan kèlke segond, epi w ap wè kiyès ki Lochard Remy an. Rete konekte paske n gen nouvèl pou ou. Ann tande, ann gad videyo sa a, epi ann pran ti minit pou n adore ansanm avèk atis sa a, Lochard Remy. Ann tande l. Lavi a di, epi li gen danje ladan l. Fòk ou lite, frè m, sè m, pou w ka rive. Sèlman Jezi ki ka fè vi w pa pase mal. Kenbe l pi fèm, kapab triyonfe. Gen de bagay ki konn fè ou dekouraje. Se maladi, soufrans, mizè, kalamite. M pa sonje rès la non, chante l pou mwen. Lavi a di, epi li gen danje ladan. Fòk ou lite, frè m, sè m, pou w ka rive. Sèlman Jezi ka fè vi w ka pase. Kouraj. Lavi a di. Medam e mesye, nou t ap tande Locha Remy ki t ap chante. Donk, se byen li menm ke nèg yo kidnape maten an la. Yo mande kantite lajan ke nou tande a, mezanmi. Palan de kidnapping, avan nou antre sou dosye 7 fevriye, pozisyon Ariel Henry, avan ke nou fè w tande Moïse Jean Charles, m ap envite n tande mesye 400 mawozo yo, m ap envite n gade sa, m ap gad videyo sa, m santi se trip mwen k ap rache. Bandi kriminèl 400 mawozo yo kidnape yon polisye USGPN, donk yon polisye k ap travay nan palè nasyonal. Ann tande. Ann tande kisa y ap di polisye a. Kouman y ap fè polisye a chante. Ou konprann? Bon, ann tande. Ann tande paske mwen, li fè m mal. Ann gade. Bon, kòman fè lè n pran yon nèg lan lari a, nou konnen se sitiyasyon lavi a k koz nèg la manyen zam. Nou konnen sa k fè nèg la manyen zam, e nou menm ankò ki bay nèg zam. Pandansetan, nou menm, nou menm ankò, m ap pale, m ap pale. Pandansetan nou menm ankò k ap mete chache nèg pou yo touye yo. E pa ou menm parèy ou. E pa lapolis ou ye? E pa polisye ou ye? E si e pa polisye ou ye? Men lè polisye fè yon bagay, e pa tout polisye k pou sibi? Ebyen tout polisye pa menm vye frè, tout polisye pa menm. Ebyen tout polisye pa menm, tout gang pa menm tou non. Ou pa panse tout gang pa menm? Gade, ou tande, djòb polisye, djòb sèkèy, ale, ale! Djòb polis se djòb sèkèy. Djòb polis pa janm kraze. Oh Hollywood. Nou la pou n pwoteje. Nou la pou n bay sèvis. Nou pa la pou n boule kay. Nou pa la pou n fè arimay. Nou la pou nou fè byen sèlman. Nou la pou nou fè byen sèlman. Ouvè bouch ou non! Nou la pou nou fè byen sèlman. Nou pa la pou nou fè abi. Nou pa la pou nou fè abi. Oh yes. Ebyen kounye a ou pral chante chante gang lan la. Gang se pi bèl djòb. N ap fè kòb, n ap vann dwòg. Lari a bèl se pou n pran moun pou n fè kòb. Yeah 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 yeah. Pull up, pull up my man. Pre pre pre. Ale non. Plek plek plek. Pandan se tan w di ou gen 2 timoun, e pa vre? Gad kamera dwat. Ou pa gen 2 timoun? Ou gen pitit, e pa vre? Ou gen madanm, e pa vre? Pandan se tan, TL lage lan mounda nèg. M pa gen pwoblèm non. TL ka moutre foto bandi. Men kisa yon madan bandi avèk yon pitit bandi gen rapò ansanm avèk TL? Hein? Ou pa konn TL? Ou nan pouvwa ou pa konn TL? Ki chèf ou ye? M jis nan pale men m malad, m gen pwoblèm nan kè m, m gen pwoblèm nan zye m. Kisa. Medam e mesye, m panse ke menm jan avèk mwen, se avèk tristès nou t ap gade sa ke nou t ap gade la. Antretan, raketè politik nan peyi Dayiti kontinye ap batay, ap goumen. Poukisa n ap goumen la? Men sa wi, ke nèg nan peyi Dayiti k ap fè politik di w ke du jour au lendemain, En un claquement de doigts, ou kapab rezoud. Se sa, wi, lèzami. Palan de kidnaping, yo kidnape pou yon dezyèm fwa animatris Kayèl Jean Baptiste ki ap travay nan Radyo Televizyon Karayib. Yo te kidnape madanm nan deja, nou sonje bagay sa, enben yo rekidnape l ankò jodi a, selon sa yon pwòch li fè konnen. Yo kidnape l sou wout Boudon an maten an. Donk Locha Remy, Kayèl, yon seri de lòt moun. Donk kidnaping nan li la pour la plus belle. Si Jovenel Moïse te toujou prezidan, gen de nèg ki ta kapab di w ke Jovenel Moïse kontinye ap kidnape moun nan peyi Dayiti. Bon, brèf, se te yon parantèz. Ann kite chapit sa a, ann antre nan dokiman sa a, nan tèks sa a ke Ariel Henry pibliye, medam e mesye, nan Miami Herald jodi a. Nan tèks sa a, nan dokiman sa a, ke nou pral li pou ou la, misye di koze. Ok? Donk, Ariel Henry, li di koze, e nou ta kapab di, li pale avèk mesye dam yo ki konprann nenpòt kòman yo kapab vin pran pouvwa nan peyi Dayiti, lèzami. Pa bliye, nou pratikman nan 7 fevriye. Pa bliye kisa k fèt nan zafè Montana. Pa bliye nèg yo eli prezidan yo. E donk, n ap konprann ke kontèks la, li vrèman difisil e ke Ariel Henry, li menm, medam e mesye, li sou presyon. Ann li tèks sa a pou ou, mezanmi. Kisa Ariel Henry di nan tèks li a? Nou pral gade l pou kounya. Nan tèks sa a ke l pibliye nan jounal Miami Herald, Nan tèks sa a ke l pibliye nan jounal Miami Herald, Ariel Henry kòmanse pou di ke Ayiti ap travèse yon moman ki ekstrèmeman difisil. Haïti est à la croisée des chemins. Nou dwe chwazi yon vwa k ap mennen nou nan demokrasi a. Sa se yon tèks opinyon ke Ariel Henry pibliye nan jounal Miami Herald an anglè. Nou menm n ap eseye pote l an kreyòl pou w la, paske ankò yon fwa nou toujou pran plezi nan fè w konprann yon seri de bagay. Ariel Henry kòmanse pou l di, 36 ans après la chute de la dictature de Duvalier, donk 36 an aprè ke nou te fin kouri dèyè sanginè Duvalier yo, Ayiti twouve l à la croisée des chemins. Konpatriyòt mwen yo tounen do yo à la dictature e yo chwazi la démocratie, yo chwazi respect de l'état de droit. Malerezman, nou lwen pou nou sur la bonne voie, se sa Ariel Henry di. Asasina odieux du président Jovenel Moïse nan mwa jiyè k sot pase la, li mennen peyi nou an au bord du chaos. Non, Ariel Henry fè erè. Peyi a te deja nan kawo avan nèg yo te asasinen Jovenel Moïse. E, selon sa Ariel Henry di, enstitisyon nou yo, yo konplètman disfonksyonèl. Misyon ke m genyen, misyon ke gouvèneman ke m ap prezide a genyen, se remete peyi sa a sur la bonne voie pou n kapab rive nan demokrasi a dès que possible. Pou n rive la, nou dwe kreye kondisyon nesesè yo pou n avanse vers des élections libres, équitables, inclusives, ki ap pèmèt ak pèp ayisyen an chwazi moun ke l swete vin dirije l. Tout lòt etap, tout lòt bagay k ap fèt, yo pa lòt bagay ke de simple distraction ki ap pwolonje, ki kapab pwolonje initilman enstabilite politik la ki ap pètibe oubyen ki pètibe fonksyonman pèp ayisyen an. Nan demen aprè ke m te fin antre an fonksyon, se Ariel Henry k ap pale, mwen te kòmanse rankontre, jan m te pwomèt li a, on pil pati politik avèk on seri de gwoup òganize nan sosyete sivil la, pou m te kapab jwenn yon akò politik pou yon gouvènans pasifik e efikas pandan peryòd enterimè la. Sa abouti ak siyati de yon antant le 11 septanm 2021 avèk anpil pati politik, ikonpri yon seri de pati politik ke n kapab konsidere, ke n kapab konte pami sa k pi enpòtan yo nan peyi a, avèk yon nonb enpòtan de yon seri de òganizasyon nan sosyete sivil la. Mwen pa menaje efò mwen. Mwen fè anpil efò, mwen lonje men m bay konpatriyòt mwen yo ki prefere yon apwòch diferant. Mwen pa janm manke yon okazyon pou m lonje men m bay tout moun pandan m ap mande yo pou yo fè tout sa ki nan posib yo pou yo onore pawòl drapo nou an ki se L'union fait la force. Mwen gen entansyon kontinye sou vwa sa a. A plizyè repriz, se Ariel k ap pale, li fè konnen a plizyè repriz li genyen dè antretyen avèk konpatriyòt li yo nan Montana, e resamman li fè konnen li rankontre mesye Louisiane yo, e byen ke yo pa aksepte rejwenn akò l ap pale a, Enben, dyalòg li menm avèk moun sa yo ap kontinye pandan y ap mete aksan sou konvèjans ke yo genyen nan objektif etsetera ak prewokipasyon ke yo genyen, plito ke yo ta rete kwense nan yon seri de diskisyon enfriktyez ki pa itil anyen kote pwen de vi yo trè trè elwanye. Li egalman di li enkli senatè yo e l kontinye ap konsilte senatè yo nan yon seri de bagay ke l ap fè. Jodi a, selon sa Ariel Henry fè konnen, prensipal priyorite administrasyon li an e prensipal priyorite pèp ayisyen an se la lutte contre l'insécurité, lutte contre pauvreté e sitou kreye yon anviwònman pwopis ki ap mennen peyi a vers la à la ratification de yon nouvèl konstitisyon e sitou òganize eleksyon jeneral nan peyi a pandan ane 2022 a. Ariel Henry fè konnen eleksyon demokratik yo se sèl mwayen pou n kapab simonte kriz ke peyi a genyen nan moman n ap pale la. Epi l avanse sou kesyon nèg k ap fè eleksyon, chwazi prezidan pou 7 fevriye, tranzisyon, etc. Li fè konnen konstitisyon ayisyèn nan, li etabli klèman kòman yon prezidan kapab eli. E l fè konnen selon konstitisyon an se sèlman pèp ayisyen k kapab eli yon prezidan. Li di konsa, tan sa fini, l ap pale de tan kote yon gang ame oubyen 2 gang ame mache sou kapital la, ranvèse yon gouvèneman epi enpoze ak tout peyi a yon prezidan ki pa soti nan eleksyon. Li fè konnen yon prezidan, kòmsi yon gwoup moun pa ka nome yon prezidan. Nome ou chwazi yon prezidan, sa pa ka fèt. Pa gen pyès gwoup, pa gen pyès òganizasyon k ka fè bagay sa a. Eleksyon se sèl vwa pou yon nèg swiv oubyen pou yon gwoup moun swiv si yo vle pran pouvwa, si yo vle gen prezidan oubyen si yo vle kòmsi chwazi yon moun pou vin prezidan. Se sa Ariel Henry fè konnen nan jounal la. Li fè konnen l ap gouvène pa konsansis pou l konpanse yon vid enstitisyonèl. Li fè konnen tout desizyon ke l ap pran, li pran yo lors des réunions du conseil des ministres. Sa vle di tout minis la, yo vote sou tèl desizyon ke li menm li vle pran, paske l vle evite pran yon seri de desizyon e egzekitif sou des questions ki touche tout Ayisyen, et cetera, san ke li pa fè bagay konsa. Tout desizyon ke l pran, li pran yo an konsèy dè minis. Se sa ke m t ap di nan emisyon ke m te fè yè. Li fè konnen kabinè l la enklizif e li genyen des représentants d'un large éventail de partis politiques, gwoup militan, òganizasyon sosyete sivil, et cetera. Donk li fè konnen gouvènman l lan li enklizif, lèzami. Li fè konnen l ap travay pou l amelyore kondisyon sekirite yo, non sèlman pou yo kapab òganize eleksyon, men tou pou asire yo ke Ayisyen yo kapab fonksyone nòmalman. Li fè konnen chak jou, yo kontinye ap travay chak jou pou ke sekirite peyi a li ranfòse, pou ke yo ranfòse polis nasyonal la, etsetera. Li fè konnen nan optik sa ke yo trè rekonesan nan fason, yo trè rekonesan pou èd ke yo resevwa nan men kominote entènasyonal la ki ede lapolis nasyonal, ki ede sistèm nan pou wè kouman yo kapab batay kont gang nan peyi a e kouman yo kapab retabli lòd piblik nan peyi a. Se sa Ariel Henry fè konnen. N ap raple tèks la l pibliye an angle, lèzami, n ap fè anpil efò la pou n fè w konprann. Li fè konnen y ap kontinye nan gouvèneman an fè presyon pou verite kapab blayi nan asasina prezidan Jovenel Moïse la. Ok, li fè konnen yo trè rekonesan, jan m sot di la, a la kominote entènasyonal, paske yo ede arete yon seri de nèg ki sispèk nan asasina prezidan Jovenel Moïse la, men ki te gentan kouri kite peyi a, k t al viv aletranje. Li fè konnen l pa gen okenn dout ke responsab krim sa a, enben yo tout nèt y ap tradui yo devan lajistis. Li kritike, bon, èske l kritike? L fè yon konsta, l fè konnen ke lajistis avèk sistèm jiridik la nan peyi Dayiti, yo bezwen d'amelyorasyon siyifikativ, e se poutèt sa, li konte sou èd kominote entènasyonal la, notamman caricom, pou non sèlman ede ankèt la k ap fèt sou asasina Jovenel Moïse la, men tou pou founi yon soutyen teknik avèk yon ekspètiz pou ranfòse sistèm nan. Le 7 fevriye, Ariel Henry di li egzòte tout Ayisyen pou yo rasanble pou yo kapab leve defi k ap tann nou yo la, pou ke peyi a kapab vin pi fò, mezanmi. Donk se sa misye mande moun yo. Li mande yo pou ke yo met tèt ansanm, etsetera. Bon, e l fè konnen li detèmine pou l rasanble tout gwoup, aussi difficile que cela puisse être. Li fè konnen diferans nou yo pa sipoze anpeche nou travay pour le mieux, hein, de notre pays bien-aimé. Èske n tande? Donk sa se sa, hein, se deklarasyon ke Ariel Henry fè, lèzami, nan yon tèks ke l pibliye nan jounal Miami Herald. Bon, si w mande m kisa m panse de tèks sa, etsetera, m ap di w, m dakò avèk Ariel Henry lè l di w ke li pa ka nonmen yon prezidan. Li pa ka nonmen yon prezidan. Donk, tout akò ke nèg yo ap mande, men ke yo vin jwenn Ariel Henry nan gouvèneman epi pou yo fè bagay. Avè akizasyon, ap fè kesyon ensekirite, tout sa yo mete ansanm. Yon nèg ou pa oblije prezidan pou ke w ede. Non. Non. Ansanm, degaje nou, vin jere sa. Donk la, sur ce point, m dakò avèk Ariel Henry, lèzami. Moïse Jean Charles pale jodi a. Moïse Jean Charles fè gwo deklarasyon, li anonse la l pral nan peyi Larisi. Ann tande l non. Li te nan vil Okap, devan anpil konpatriyòt li, anpil patizan li ki te vin akeyi li. Ann tande deklarasyon Moïse Jean Charles la. Manman m te konn vann vyann kochon. Papa m te konn sekle jaden. M bay tèt mwen misyon. Depi lè m anndan lise nasyonal Philippe Guerrier. E depi lè m soti nan peyi Kiba, yo te manje peyizan Milo. Yo te pran tout tè yo. M te di, fò m te libere peyizan Milo. Se konsa m kòmanse politik la. Men anpil moun pa te konnen rèv Moyiz Janchal. Nou pa t konnen l. Rèv pa m, se pou m libere peyi Dayiti. Se sa m vin di Vètyè. Zansèt nou yo te fè liberasyon politik la. Moyiz Janchal pral fè liberasyon ekonomik la. Se sa m vin pale la jodi a. Pèp ayisyen, polisye ki avè m yo, nou konnen yo. Se moun ke m konnen. Devan yo, manje m mèt rete, kè poze. M pa fè yo chak pale, men m te vle nou wè yo. M mande pou nou gen anpil respè pou yo, bat yon ti bravo pou yo. Ah, kòmandan m yo, pèp la renmen nou. Ok. Se pou nou konnen, m pa vin la pou kò m. Gon pakèt moun ki soti Pòtoprens ki la. Moun Pòtoprens yo m salye nou. Jounalis ki la yo! Jounalis yo, respè pou nou. Respè pou nou nan non pitit Desalin. Moun ki soti nan 19 komin nan depatman Nò peyi a. Moun ki soti nan depatman Nòdès ki te gen 13 komin, jodi a yo fè yon seksyon pou mèt tou yon komin, li gen 14 komin. Mwen tire chapo, m salye nou. Ban m di nou yon koze, nou wè sa nou te fè Nòdès la? Se li k chavire politik la nan peyi a, nou konn sa? Bagay Nòdès la, li fè blan pè, li fè boujwa pè, e l fè gouvènman pè. Jodi a, m pral pale avèk nou anpil. Ban m yon ti tan pou m pale avè nou. Pèp ayisyen, Moïse Jean Charles. soti nan kontinan afriken an. Nou reyini avèk otorite yo. Wa! E nou wa resevwa m lakay li. E l pa resevwa m lòt kote non, sou twòn li. Ayisyen pa konn bagay sa a, sa k pase la a, paske yo pa konnen moun yo. Men gwo peyi yo konnen ki moun yo ye. Sena Nijè a resevwa m. Sena federal la. Sosyete sivil la resevwa m. E nou te wè tou, gouvènman Enugu an resevwa m. Nijerya se peyi ki pi pwisan ekonomikman palan nan kontinan afriken an. Li gen petwòl, li gen dyaman. Se pa nenpòt kote Moïse Jean Charles soti non. Tande byen, yo di nou, lè m soti nan peyi Nijerya, yo kenbe m, yo di Moïse Jean Charles, si w pa di sa w sot fè nan peyi Nijerya, yo di nou, pandan w Nijerya, ou pran avyon, w al nan peyi Larisi. E pa vre, e pa vre non, men m prale kanmenm wi. M prale kanmenm. M prale kanmenm wi. M prale kanmenm. M prale kanmenm. Dezyèmman, yo di nou, Moïse Jean Charles, si w pa di nou sa w konn ap di avèk Maduro, si w pa di nou sa w te di avèk wa nijeryen lan, sa w te di avèk gouvènman lan, sa w te di avèk senatè yo, nou gen 4 sanksyon n ap pran kontre ou. Moïse Jean Charles, n ap koupe viza w, n ap depòte w, w ap gen 5 an w p ap ka antre Ozetazini, e Moïse Jean Charles, nan kacho sa a, nou pral mete w. Yo di 4 sanksyon. M di men sa pou nou fè pou mwen. Olye nou ban m 4, ban m 6 pito. Paske m p ap janm di sa m te di avèk otorite. Moun nou lan, yo mete Moïse Jean Charles nan chanm fwa, yo mete Moïse Jean Charles nan kacho. Moïse Jean Charles pa wont non, m wont pou yo, m wont pou yo, paske se yo k ap vòlè demokrasi. Pitit lòm nan, ou pa ka jwe avèk diyite Moïse Jean Charles non. Moun nan Nò konnen mwen. Moïse Jean Charles janm nan dwòg moun, bann mechan, nan masakre vizaj mwen. Men m ap di nou tou, 19 fevriye, Moïse Jean Charles nan kontinan afriken pi rèd, si se pi rèd. 19 fevriye, Moïse Jean Charles ap tounen nan kontinan afriken an, si se pi rèd. 11 mas, Moïse Jean Charles ap nan peyi Meksik, zizirit pi rèd. Nan mwa jen an, Moïse Jean Charles ap nan peyi Larisi, zizirit pi rèd. Depi m rann Ayiti sèvis, depi m rann pèp ayisyen sèvis, depi sa m fè a, li fout bon pou Ayiti, m pa bezwen konnen sa k ap rive m. M pa bezwen konnen sa k ap rive m. Jodi a, m sèlman ban nou yon ti bilan de sa ki pase yo. Yo imilye Moïse Jean Charles. Yo fòse m. Yo voye eleman nan bouch mwen. Men Moïse Jean Charles an vi. E m anonse nou, m pral fè yon vizit doktè apati de madi k ap vini la a, pèp ayisyen. M prale nan peyi Kiba, se sa k fè m te vin di, avan m soti, fò m vin salye nou. Lènò, nou ban m kouraj pou m travay. Pèp ayisyen an, nou ban m kouraj pou m travay. Lè m gade moun ki lòt bò lari a, moun ki lòt bò lari a leve men nou pou yo wè mwen. O Letènèl, jounalis yo! O Letènèl, mèsi! Moun sa ki devan m la, leve men pou yo wè. Ee, papa! Moun sa ki dèyè a, leve men pou yo wè. Tande byen wi! Moïse Jean Charles te ka envesti. Peyi a gen yon lidè jodi a, pa ansanm avèk Ayiti. Peyi a gen yon lidè jodi a, pa ansanm avèk Ayiti. Tande pou mwen. Pèp ayisyen gen lidè pa l. E se li ki chwazi l. Moun pa ansanm avèk Ayiti. Tout sa te fè avan, sa pa regade nou. Men jodi a, ou pa ka pran desizyon pou Ayiti. Pèp ayisyen, fè yon ti silans pou m pale avè nou. Gon gwoup moun, èske nou sonje avan 1946, jounalis yo, sa m pral di la, pran l byen wi, pran l byen wi jounalis yo, pran l byen wi, e pran l pou nou pase pou popilasyon an. Avan 1946, Dayè, moun ki dèyè nou pale twòp. Avan 1946, te gon bagay anndan peyi a ki te rele le pouvwa o pli kapab. Sa sa vle di? Se gran nèg yo, milat yo, avèk kèk vakabon entèlektyèl, yo di yo pa gen kapasite pou y al nan eleksyon. Yo fè yon koudeta oubyen yo fè yon eleksyon wo nivo oubyen yo fè yon eleksyon gran elektè. Alòske te gon lòt gwoup ki anfas yo ki te rele le pouvwa o pli gran nonb. Jodi a kisa yo te tounen la si nou konnen? Le pouvwa o pli kapab. Medam e mesye nou tap tande Moïse Jean Charles, map ba nou randevou pli ta pou on lòt videyo. Ale!